Salut tout moun, se Pastè Neptune Paul ak Madanm li Denise Paul k ap prezante w ribrik ou a Di laverite. Sou chanèl sa a, nou louvri zye nou di laverite lòt moun pap di. Toujou sonje abone, renmen, pataje videyo sa a epi klike klòch la pou w ka resevwa, pou w ka konnen lè n poste yon nouvo videyo. Donk jodi a, n ap gade premyè plè a ki se dlo tounen san. Hello everyone, Pastor Lepton Paul and his wife Denise Paul presenting you the rubric Tell the Truth. As you know, on this channel, we are opening your eyes. We will tell you the truth others would not tell. Remember to subscribe, like, share this video, and click the bell to be notified when we post a new video. Today, we are looking at the first plague of Egypt. Water turned into blood. Avèk premyè plè sa a, Bondye pral frape resous ki pli enpòtant ann Ejip, le Nil. Egzòd 7 vèsè 20, La Bible dit, Moïse et Aaron firent ce que l'Éternel avait ordonné. Aaron leva la verge, et il frappa les eaux qui étaient dans le fleuve, sous les yeux de Pharaon et sous les yeux de ses serviteurs. Et toutes les eaux du fleuve furent changées en sang. Le Nil se flèv ki t ap founi Lejip dlo dous a gogo, se te yon sous konstant dlo dous. Li te pèmèt Ejip rete yon pwisans sou le plan agrikòl. Gras ak flèv sa a, plèn Lejip yo te ranpli, te rich ak eleman nitritif, ak manje ki te fè Lejip yon grenye mondyal. With this first plague, God will strike the most important resource in Egypt, the Nile. The Bible says Moses and Aaron did just as the Lord had commanded. He raised his staff in the presence of Pharaoh and his officials and struck the water of the Nile. And all the water was changed into blood. Exodus 7, verse 20. The Nile, the river that provided Egypt with plenty of fresh water, was a constant source of fresh water. It allows Egypt to become an agricultural power. Thanks to this river, the plains of Egypt were filled with nutrients and food that made Egypt a world granary. Ejipsyen yo te bay glwa e yo te atribye benediksyon sa a ak idòl yo t ap sèvi yo. Menm jan ann Ayiti, moun te konn ap fè babako manje pou al jete bay Mèt Agwe, ki se yon espri ke yo kwè ki dirije lamè, lè pwason e lè plant akwatik. Se li menm tou ki patwon pechè yo epi maren yo nan vodou a. Moun te konn ap gaspiye pakèt manje nan lamè, nan kafou, pou onore, pou adore espri devastatè sa yo. Men ki kote sa mete nou an 2024? Ayiti nan yon enpas. M ta renmen Ayisyen jwenn manje pou gaspiye, pou jete nan dlo, pou jete nan kafou jounen jodi a. The Egyptian honored, glorified, and attributed this blessing to the idols they were serving. Just like in Haiti, people used to make lots of food to throw to Met Agwe, who is a spirit they believe who rules over the sea, fish, and aquatic plants, as well as the patron of fishermen and sailors in voodoo. People used to waste lots of food in the sea at the crossroads to honor and worship these same devastating spirits. Here is where that puts us in 2024. Haiti is at an impasse. I would like to see Haitians get food to waste, to throw away in the water at the crossroads today. Donk, lè Bondye transfòme Nil la an san, se te yon atak sible kont yonn nan dye, yonn nan idòl ki te pli enpòtan ann Ejip, contre Osiris, le dieu de la fertilité, de la végétation et de l'agriculture. Pa bliye objektif prensipal Bondye nan chòk dè titan sa a, se fè tout moun konnen kiyès ki vrè Dye a. So, when God turned the Nile into blood, it was a serious attack against one of the most important gods or idols in Egypt, against Osiris, the god of fertility, vegetarian, and agriculture. Don't forget God's main objective in Clash of the Titans is to let everyone know who the true God is. Ejipsyen yo te konsidere le Nil kòm san Osiris. Antanke dye prensipal di Nil, Ejipsyen yo te kwè ke Oziris, ke se Oziris ki bay richès agrikòl e ki bay lavi a lanpi ejipsyen. Idòl sa a, Oziris, te resevwa tout laglwa ki revni a sila ki deklare nan Ezayi, nan Ezayi, padon, 42 vèsè 8, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon odeur aux idoles. E nan Psòm 24 vèsè premye, li di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. A chak fwa yon popilasyon, yon endividi pran glwa Bondye bay idòl, ou mèt tann plè ap vini pou fè rekonèt le vrè Dye. Donk, lòske Dye transfòme Nil la an san, mesaj la te klè pou Ejipsyen yo. Flèv sa a ak tout dye l la, Oziris, ki te konsidere kòm sous lavi, te devni yon sous lanmò ak soufrans jeneralize. The Egyptians considered the Nile as the blood of Osiris, as the main god of the Nile. The Egyptians believed that it was Osiris who gave agricultural wealth and gave life to the Egyptian empire. This idol, Osiris, received all the glory that returned to the one who declares in Isaiah 42, verse 8, I am the Lord, that is my name, and I will not give my glory to another, nor my honor to idols. And in Psalm 24, verse 1, To the Lord the earth and what it contains, the world and those who live in it. Every time a population, an individual takes the glory of God and gives it to idols, plagues will come to make them recognize the true God. So, when God transformed the Nile into blood, the message was very clear to the Egyptians. The river and its god Osiris, who was considered the source of life, became a source of widespread death and suffering. Mirak sa a pa t sèlman yon souflèt pou Oziris, men Bondye te tou pwofite atake epi chifonnen yon pakèt lòt idòl ki te gen yon atachman dirèk ak Nil lan, ak dlo Ejip yo. Tankou Hapi, ki se le dye ki prezide, ki kontwole inondasyon anyèl yo ann Ejip, ak Mehit, la deyès pwason k ap bay pwason, e la deyès Taweret la ki se la maîtresse de l'eau pure ki gen yon ki gen tèt li an ipopotam e ke l kwokodil. Donk tout dlo tounen san pou tout yon semèn. Bondye bay dye Bondye bay idòl Nil yo ak tout majisyen Farawon yo tan pou yo reyaji. Yo pa t kapab rete fleyo a. E deyès Taweret, ki se metrès dlo pur la, pa t kapab netwaye ni pirifye Nil la, ni tout lòt sous ak rivyè dlo ki te mirakilezman transfòme an san ann Ejip. This miracle did not only slap Osiris, but God took the opportunity to attack and crush a bunch of other idols that had a direct attachment to the Nile and water in Egypt, such as Hapi, God who presides or controls the natural floods, Hamrihit, the fish goddess, giving fish, and the goddess Tauret, the mistress of pure water, who has the head of a hippo and the tail of a crocodile. All water turns into blood for a whole week. God gave the gods or the idols of the Nile and all the magicians time to react. They were not able to stop him. In verse 22, and the goddess Tauret, the mistress of the pure water, was not able to clean or purify the Nile and all other water sources and rivers that were miraculously transformed into blood in Egypt. Malgre sa, Farawon refize respekte e obeyi Bondye. Farawon te gen tèt li di, ebyen, li te mete tèt li ak tout peyi l nan pozisyon pou yo pran yon dezyèm frapman, yon dezyèm plè. Donk, n ap tèmine videyo sa a ak yon ti konsèy pou pèp ayisyen an. Silvouplè, montre Bondye ke nou pi entèlijan ke Farawon. Nou te gaspiye resous, nou te gaspiye manje nou bay idòl. Erezman, te gen moun ki gen Lespri Bondye sou yo k t ap lapriyè pou peyi sa a. Tankou gwoup Mouvman Lakay, avèk gwoup avèk sè Marcelin, gwoup les soldats, etc. Despite this, Pharaoh refused to respect and obey God. Pharaoh was very stubborn. So he put himself and his whole country in a position to take a second strike, a second plague. We will end this video with a little advice for the Haitian people. Please show God that we are more intelligent than Pharaoh. We wasted our resources, food on idols. Fortunately, there were people filled with the Holy Spirit who were praying for the country, like the prayer group movement Lakay with Sister Marceline and Les Soldats and etc. Dye deside fè gras. Aprè idòl sa yo, idòl sa yo Ayisyen ap adore yo fin pwouve yo pa vo anyen, donk Bondye fè gras. Donk m ap ba w yon revelasyon, mouvman KPK oubyen Kanal pa kanpe a, sa a se yon siy avan kourè de grand benediksyon ke Dye pral devèse sou Ayiti. Men pinga, pinga yon grenn diri nan pwodiksyon Ayiti yo, Ayiti pral fè yo jete bay idòl. Si nou jete manje bay dyab ankò, n ap ouvri pòt pou n frape pi di. Donk, m ap kite w al dijere videyo sa a, n ap tounen toutalè pou yon lòt videyo. God decided to have mercy after the idols that Haitian worshipped have proven to be worthless. I will give you a revelation. This KPK movement is a sign of the great blessing that God will pour on Haiti. But don't throw a grain of rice to idols. If we throw food to the devil, we open the door to be hit harder. So go digest this video and we will be back very soon. Mèsi paske w te gade videyo sa a, n ap ankouraje w abone, kòmante, pataje, klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè n poste yo. Donk silvouplè, n ap envite w pran opòtinite sa a tou pou rankontre Jezi Kris si w poko fè sa. Thank you very much for watching this video. We once invite you again to subscribe, comment, share, click the bell so you can receive new videos when we post them. Please take this opportunity to meet Jesus if you haven't already done so. Jis repete apre nou. Just repeat after us. Senyè Jezi, Lord Jesus, mwen rekonèt mwen se yon pechè. I recognize I'm a sinner. Mwen kwè w te mouri pou mwen. I believe you died for me. Mwen remèt ou lavi m. I give you my life. Tanpri vin nan kè m. Please come into my heart E sove m. and save me. Amen. Amen. Nou deklare benediksyon Bondye sou lavi w. We declare God blessing upon your life.